Evidaman, nou, jan m te di nou talè a, nou gen yon emisyon espesyal ke nou pral fè, piske nou konnen mwa oktòb, se mwa ki konsakre a lang ki rele lang kreyòl la, e yon lang ki pran pil pataswèl, e jiskaprezan toujou anndan peyi Dayiti, lang la ap pran pataswèl. Donk, e sur ce, pou nou adrese pwoblèm lang kreyòl la, ki kote l soti, istorik lang kreyòl la, oke, n a pral gade prejije ki gen lang kreyòl la, ki kote sa yo soti, èske lang kreyòl la, èske kreyòl la se yon lang li ye vre, nou pral gade sa avèk yon espesyalis, yon ekspè. Il s'agit d'Orlando Jean Philippe ki se yon etidyan de 2006 a 2010 nan fakilte lengwistik aplike Université de Haïti a Pòtoprens. Li tou se yon ansyen etidyan KF 2011 2012. KF la siyifi Certificat d'application à l'enseignement, ebyen, du français. Misye tou se yon espesyalis nan, ebyen, tradiksyon avèk entèpretasyon e nan kèlkeswa lang ke w vle a. Mesye Orlando, bonswa. Bonswa, frè Livainqueur. Mwen kontan anpil, ok, e kòlèg pa mwen, mwen remèsye w dèske ou envite mwen, se yon privilèj pou m ka avèk nou nan radyo a. Mwen salye tout zanmi oditè ki branche aktyèlman, k ap tande enpe patou. E se yon plezi pou mwen a chak fwa m wè se sou kreyòl m pral pale oubyen yon kote ki gen yon konferans, se toujou yon kontantman enòm. M espere nan deba k ap pral pouswiv yo la, n a va tande istorisite sou kreyòl la, tankou jan Livainqueur anonse nou la, sou prejije, e egalman istorisite avèk pwendvi estriktiral lang lan, nou pral pale pou nou ka konnen ki sa l ye, ki sa kreyòl la. An nou derape rapidman, paske la nou gen anpil pawòl pou n pale. An n derape lang lan an jeneral, lang. Nou p ap pale de kreyòl sèlman, men lang globalman. Bon, mwen m konnen yo di lang se yon veyikil de kominikasyon. Èske gen lòt siyifikasyon? Bon, pou lang an jeneral, m mèt di se yon konsèp ki laj. Se vre nan diksyonè ou ka souvan wè yo mete se yon zouti, se yon zouti anfèt ki la pou kominikasyon. Donk, pou lengwis yo oubyen syantifik nan lang, pou syantifik nan lang yo, yo osi defini lang kòm yon mwayen pou kominike, yon mwayen pou kominike youn ak lòt. Yo di ankò lang se yon ansanm senbòl, li kapab son, li kapab jès, li kapab osi mo ak gramè ki genyen. Donk, tout sa yo, se yon seri de definisyon. Li vrèman laj, men n ap rete avèk sa k fondamantal la pou tout moun nèt kapab konnen ki se zouti oubyen se yon pwodui sosyal, ki se yon mwayen kominikasyon pou moun fè youn ak lòt. Bon, non, tande non. Kreyòl la menm, kouman yo fè rele sa n ap pale Ayiti a kreyòl? Kote sa soti? Ok, se yon plezi ankò pou m pale sou orijin mo kreyòl la. Kreyòl avan tou, li itilize pou la premyè fwa nan yon peyi ki rele Kapvè, ki di kote de Lafrik, men se te Pòtigè yo ki te itilize li a tout moun, keseswa blan ou ankò nwa ki te fèt nan espas sa, yo te atribiye non kreyòl avèk yo. Donk tèm nan te rele kreyòl, ki soti nan yon mo laten creare, ki vle di nouri yon timoun oubyen elve yon timoun sou plas. Ant parantèz, nou kapab pale de domestisite. E sètesi, espanyòl yo pral vin itilize li kòm dezyèm gwoup moun, yo di criollo, oubyen yo di criollo, ou ka pwononse l de fason. Alafen, mo a pral evolye, fransè pral vin itilize li, men li pral gen yon kontèks ki pi elaji, kote ke li pral atribiye non sèlman avèk tout eleman, tout pwodui, tout objè ki sòti dirèkteman nan koloni, kote ki swa gen esklav oubyen kote gen de kolon. Se konsa ou wè yo vin atribiye l avèk kochon, yo gen dwa kochon kreyòl, yo gen dwa di bèf kreyòl, yo gen dwa di kabrit kreyòl. Si poul la oubyen kòk la se nan tèritwa ki gen koloni esklavajis la li fèt, yo atribiye avèk li kreyòl la. E alafen, yo vin atribiye l tou avèk sèvitè k ap sèvi moun, tankou nan plantasyon, menm si l te nan domestisite lakay yon kolon ki nan tèritwa la. Piske moun sa yo te soti nan diferan tribi, lè n di tribi, n ap pale lè yo te soti avèk yo ann Afrik, pou yo te vin avèk yo, yo pa t pran yo menm kote pou yo gen yon kominikasyon fasil. Sinon, li t ap fasil pou yo te fè konplo depi avan 300 zan, 3 syèk la. Sètensi ke entèlijans oubyen kapasite lòm genyen menm pou non sèlman pwodui son, pou ajanse yo, fòme mo, ebyen sa vin devlope lakay esklav yo, yo kole sa yo konnen yo, lang afrikèn avèk lang ewopeyèn. Men n ap met lang ewopeyèn nan anvan nan adisyon an, plis lang afrikèn yo. E sètensi ke yo swiv estrikti oubyen eskelèt e lang ewopeyèn yo, ki te gen ladan, li kapab olandè, li kapab pòtigè, li kapab espanyòl, li kapab anglè, li kapab fransè, e sa k rele lang ewopeyen an. Plis endo, mwen kapab di adisyon fè endo-ewopeyen, End ansanm avèk Ewòp. Paske Ewopeyen, lè yo t ap vini ann Amerik, yo te twonpe. Yo panse se ann End yo t ap vini. Se sa fè lengwis yo pale de yon apwòch endo-ewopeyen, yo pa di w amerendyen ou yon lòt tèm. Wi. Donk, kreyòl la osi, li vin atribiye avèk yon pale ki vin devlope bò kote esklav sa yo, ki te bezwen gen yon kominikasyon antre yo menm, lè, swa. Paske yo pa t soti menm kote, jan w di a. Yo pa t soti menm kote. Lè yo pral resi ka konprann lòt, se prèske yon lang ki kreye nan yon kontèks esklavajis, ki fèt prèske an sekrè. Yo pa ka ap itilize l pou yo ta kite blan an wè. Men alafen tou, blan an pral vin wè l gen yon enpòtans paske yo te bezwen pou yo kominike ak kèk grenn tou. A yo pa ka ap gade moun nan pou a sèlman di tyen, tyen, lè w ap ba l manje. Sètensi ke apui kolon yo avèk apui esklav yo, se li ki ta pral fòme sa k rele kreyòl la. Men odepa ki pa t yon kreyòl ki vin gon stati de lang, m ap defini jis yon tèm ki rele pidjin. Sa vle di lè yon lang ap konstwi, depi moun nan gentan gran deja, l ap fòse konstwi yon lang ki gen yon seri de eleman ladan ki limite sou plan sosyolengwistik. Donk, nou kapab di sa rele pidjin. Men lè w vin fè pitit, timoun yo ap grandi, ap pale pidjin sa a pandan plizyè tan, enben pou yo menm li vin devni kreyòl. Donk, sètensi, kreyòl la vin atribiye kòm yon lang, sa se sou plan istorik m t ap pale ansanm avèk nou pou n ka konprann kisa kreyòl la ye. Nou gen yon lòt apwòch ankò nou pral fè pou. Men, mentnan kounye a la, èske, pa egzanp, bon, se, kanmenm, te gon peryòd de tan, gon tip de kreyòl ki te pale, men nou wè de jou an jou, nou vin wè, kon pa egzanp, si w ap pran, jan w te pale toutalè a, sa vle di te genyen yon seri de, yon seri esklav yo, donk te gen lang afrikèn an jeneral, ou te ka pale, men kòm yo tout te soti nan diferan tribi, donk te gon, kòm m ta ka rele la, te gon onbrela, oke, ki te pèmèt yo ka vin fòme kreyòl la, si w vle, oubyen yo ka vin konprann. Ok. Avan tou, te gen yon wayòm nan peryòd la ki t ap dirije. Se te Alada, wayòm Alada. Alada. Epi, te gen yon lang an komen. Sa vle di te gen yon lang ki te anvayi Lafrik la. Byenke chak tribi sa yo te genyen moun k ap pale plizyè dyalèk. Nan yon sèl tribi, ou ka rive ka gen plizyè dyalèk. Sa vle di, ann Afrik, yo konn ap estime yo jwenn prèske 6000 lang, sèl anndan l sèlman. Sa si w ap kontwole Zoulou, Wolof, avèk yon seri de lòt lang ankò, ou ankò Fongbe, elatriye. Donk, piske te gen yon lang an komen, se menm jan m te ka rankontre avèk yon, ann di yon Espanyòl ki rankontre ak yon Pòtigè k ap pale, epi ki tande lòt la di, kòman w ye? Lòt la di, ¿Cómo estás? Espanyòl la di, ¿cómo estás? Li di, ¿cómo estás? Oubyen, ¿cómo va você? ¿Cómo vas? Li tande de bagay ki prèske idantik pase, men yo p ap ka konprann a 100 pou 100. Li menm tou pou anglè avèk alman. Si moun nan tande yon alman k ap pale, li di, mwen grangou, ich bin hungrig, epi anglofòn nan di, I'm hungry. Oubyen, ich bin durstig, I'm thirsty. Gen kèk bagay l ap pèdi kanmenm. Donk, se konsa, lang afrikèn sa yo te gen youn ki an komen. Enben, piske yo suiv prèske menm estrikti, yo gen yon seri de vwayèl oral ki pa menm jan a fransè, tankou gen A, E, I, O, I. Yo pa t gen ni U, ni E. Se sa fè l difisil pou nou menm Ayisyen pou n ta di, a, misye se yon malere. Ou ka vin fè l parapò a enfliyans fransè. Li menm pi fasil pou w ta di malere, byennere, pou w ta di ankò dife olye de dife. Chalè, li fè chalè. Li fè chalè, olye, e ou santi l bon pou ou. Menm lè anpil moun ka di, sa y ap di la, e fot li ye, men depi ki tan gen yon majorite k ap di li, li gentan depase milyon, li fè pati de estrikti lengwistik ou, donk li fè pati de mo nan lang ou. E èske se sèl Ayiti yo pale kreyòl? Anfèt, te gen prèske 127 kreyòl selon yon. 127 peyi? E pa 127 peyi. 127 tip de kreyòl? 127 tip de kreyòl. Waw, waw. Se yon lengwis ki rele I.N.N. Koch nan lane 1978. Misye gen doktora, li se yon moun ki soti la Romani. Li denonbre nan yon resansman li te fè genyen 127 kreyòl diferan. E nou gen plizyè la, nou kapab bay kèk baz leksikal rapid. Rapid, rapid. Ok. Li di gen 35 kreyòl a baz leksikal angle. Li di gen 15 a baz leksikal franse. Gen 14 a baz leksikal pòtigè. Gen 7 a baz leksikal espanyòl. Gen 5 a baz leksikal neyèlandè, sa vle di lang olandè. Gen 3 a baz leksikal italyen. Gen 6 a baz leksikal alman. Genyen youn a baz leksikal slav, lang slav ki te pale ann Ewòp. Gen 6 a baz leksikal amerendyen, sa vle di la ou wè Amerik, ou wè End. Nou gen 21 ki pale a baz leksikal afriken. Epi gen 10 ki a baz leksikal non endo-ewopeyen, ant parantèz, azyatik. Apre sa, li di, gen kèk kreyòl tou ki gen plizyè baz lengwistik, ki gen plizyè baz, gen kreyòl ki gen baz franse, men ki gen plizyè baz, yon sèl kreyòl la. Pa egzanp, papiamento, ki pale nan Antiy neyèlandè yo. Pa egzanp, Kiraso, Aruba, gen Bonè, epi genyen Nò Venezyela. Li di konsa, gen 320 000 lokitè pou kreyòl sa ki rele papiamento a. Se yon kreyòl moun ap di, m pral dòmi. m di ka, mi papè a durmil. Mwen pral dòmi. Mi papè a durmil. Mi nha fine ta saria, manman m sòti. Donk, se yon kreyòl li menm, lè w pa konprann anyen, li gen baz pòtigè a anndan l, li gen baz neyèlandè a anndan l, li gen baz espanyòl la anndan l, li gen angle, li gen franse. Donk, se youn nan rezon. E pa nou an? Pa nou an se yon kreyòl ki genyen baz franse ki dominan, selon yon lengwis ki rele Pradel Pompilus, malerezman ki pa la ankò, ki te pwofesè École Normale, li te denonbre nan yon travay li fè, kreyòl gen 80% mo ki soti nan franse. E anpil moun ka dakò l. Si franse di manger, epi nou di manje. Li di boire, se vre nou p ap di bwa an kreyòl, men nou di bwè. Men lè n gade nou wè mòfofonolojikman, non sèlman fòm nan gon chanjman ki fèt ladan, epi nou wè gen gon travay fonolojik ki o nivo son lang lan ki varye. Men se toujou sa franse a t ap di a. E ki pa egzanp, lè w pran kreyòl ki pale ann Ayiti, ou pran, pa egzanp, ann pran nan Antiy yo, e nou, ann pran Matinik, Gwadloup, pa egzanp, ki diferans ou fè ant, an tèm fonetik, si w vle, an tèm lengwistik tou, jan mo a pwononse, son an ki rive nan zòrèy ou a? Bon, dabò pou yon lengwis, li konnen pou lang kreyòl yo, se yon kesyon de kantite fonèm, kantite grafèm. Sa se de tèm nou itilize pou n ka di lang sa yo elabore sou plan syantifik. Paske yo pa t kreye menm jan avèk franse ki t ap suiv sou laten, ki tou kenbe orijin òk, oil, golwa, elatriye. Donk, lè lang sa yo fin kòmanse pale, yo wè se yon estrikti ki fèt a baz franse, tankou kreyòl ki pale Matinik, Gwadloup, ansanm ak Ayiti a. Yo gen sèlman de varyasyon pa rapò avèk distans sou plan jewolengwistik. Si yo te sou menm espas, nou te ka jwenn gen kèk similarite. Bon, menm Ayiti, lè w rive, si w rive nan nò, pa egzanp, moun nan gen ap pale, w ap wè l gen yon, li gen yon varyasyon li fè. Ou ka rive nan sid tou, moun nan di, m pe fè sa, li di, m ka fè sa. Tandis ke nan Pòtoprens, ou ka tande moun nan, m ka fè sa. W ap wè moun nan sid la, m gen yon zanmi, mwen gen yon zanmi. Se pa yon fot li fè, se jis yon varyasyon. Donk, m pa bezwen di w pou lè w travèse lanmè pou w rive Matinik, men w ap jwenn kèk trè ki vrèman. Pa egzanp, Matinik la, yo konn di m pe fè sa tou, wi. Yo di m pe fè sa tou, paske yo prèske swiv yon estrikti franse. Se sa fè. Ban nou kèk sous. Pa egzanp, m ap ban yon egzanp nan yon mizik nou konn tande ki te di, zouk la se sèl medikaman nou ni. Zouk la se sèl medikaman nou ni. Ni vle se vèb genyen. Mwen pa ni mamay. Mwen pa ni mamay, mwen pa gen pitit. Sa se yon egzanp, pa egzanp. Mamay la se pitit. Mamay se pitit pou yo, mo kapab mwen. Men si w di mwen, si w yon Ayisyen w al kote yo di mwen, y ap tande li, yo li nan liv tou. Men menm lè se pa li yo di. Menm lè si yon Matinikè rive Ayiti, l ap pale, li itilize mo kòm yon sijè, ou ka poko konprann li, men si l ap pale, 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 w ap wè ki sa l vle di. Pa o depa, se mo dirèkteman ki defini kòm yon monèm. Èske ou ka di la, kounye a, kreyòl la, nou menm ann Ayiti, èske kreyòl la se yon lang ke l ye? Nou pral defini pou nou la sou yon apwòch ki rele apwòch estriktiral. Si pa gen apwòch sa, okenn moun ki syantifik pa pale de li, yo p ap janm ka konnen si se yon lang. E afè m te di rapidman, nou te di lang se yon mwayen kominikasyon, nou te di lang ankò, se yon pwodui sosyal. Sa vle di se pa yon pwodui yon bèt, se pa yon pwodui yon objè, yon materyèl, men se yon pwodui sosyal. Sa vle di kote ki gen moun. Ebyen, nan apwòch estriktiral yo, gen de syantifik ki di lang se yon sistèm ki anndan sistèm. Sa yon pakèt koze. Tankou n ap di nou Etazini la, gen yon pakèt bagay anndan sistèm nan. Ebyen, lang lan tou se yon sistèm anndan sistèm. Nou jwenn, premyèman, yon sistèm ki rele sentaks, sentaksik. Sistèm sentaksik sa li menm, lè n di sentaks, nou pale de òganizasyon, nou pale de aranjman mo ki genyen nan yon fraz. Si pa egzanp la, ou kanpe devan yon Ayisyen, ou di, mwen pral achte yon bèl machin. Pou tout Ayisyen ki natif natal, li wè se yon fraz ki kòrèk. Men si w di mwen, yon bèl machin, achte pral. Fraz sa a, li pa byen òganize pou yon Ayisyen natif natal. Donk, sentaksikman palan, yon fraz kapab gen sijè, vèb, objè, sa se estrikti a oubyen eskelèt pou kreyòl la, SVO, sijè, vèb, objè, mwen gen yon machin, mwen gen yon zanmi, mwen yon zanmi genyen. Fraz sa nou wè li se SOV, donk li pa admisib pou kreyòl la. Sa sou plan sentaksik m kapab di, se yon kesyon de òganizasyon ankò yon fwa avèk aranjman mo. Gen yon lòt sistèm ankò yo rele l yon sousistèm, se semantik. Mo semantik sa a, orijin li se grèk, semantikos, ki vle di sans. Yo di konsa, li etidye sans ki genyen anndan lang lan. Pa egzanp, la yon mo ki dwa plase devan oubyen l plase pa dèyè, depandaman de jan l plase a, li ka pwodui yon sans ki diferan. Ann di pa egzanp, Jak ap bat tanbou. Oke, nou wè Jak ap bat tanbou. Nou pral gade kounye a pou n ap vire fraz sa a, n ap toujou gen estrikti sijè vèb objè a, sa vle di sou plan sentaksik. Nou pral wè se yon sentaks kòrèk, men li gen dwa pa pwodui sans semantikman. Semantik la, pa bliye mwen di se sans. Nou di Jak ap bat tanbou, kounye a nou di tanbou ap bat Jak. A nenpòt ayisyen te di tanbou ap bat Jak, tanbou se yon enstriman li ye, yon bagay pou moun bat, ou konprann, Jak kapab yon non moun, e nòmalman, majorite Jak nou tande, se toujou non moun. Amwenke nou ta di djak, yon djak pou nou djake yon machin. Ok. N ap avanse ansanm avèk menm egzanp semantik la. Nou di Sanon, pa egzanp, Sanon deplase ak Rejinal. Sa vle di Sanon se zanmi ak Rejinal, li deplase ak Rejinal. Si m di, pa egzanp, Rejinal deplase ak Sanon, fraz sa li toujou admisib. Byenke nou wè kounye a la se Rejinal ki gen dwa rive lakay li k al chache l. Men si m di, pa egzanp, Rejinal achte yon liv. Apre sa m di yon liv achte Rejinal, dezyèm fraz sa li pa admisib. Li pa pwodui sans. N ap avanse toujou paske nou konnen pou n pale, pou n di si kreyòl la lang, fò nou bay egzanp sa yo pou moun ka konprann. Nou pral nan yon apwòch ki rele fonetik ak fonoloji. Se de apwòch pou n pa dwe inyore. Fonetik ki sa l ye? Li se yon etid syantifik ki fèt sou son ki gen nan lang, an jeneral. Sa vle di pa pou di pou ayisyen dirèk, non, an jeneral. Li etidye yon konsèp ki rele fonèm. Fonèm nan vle di son tou. Nou di son inite minimal ki pa gen siyifikasyon. Yo di inite minimal non sinyifikativ. Pa egzanp, si m fè w tu, m gen yon tablo la ki gen ladan 32 grafèm. Si m fè a, m fè an, m fè bou, m fè chu, m fè du, m fè e. M ta pran pa egzanp on, m fè ou, m fè p, m fè r. Youn nan sa yo, izoleman oubyen separeman, yo pa gen anyen yo ka fè pou kont yo. Men nou pral gade kounye a lè yo konbine avèk yon, avèk lè yo konbine nòmalman pou ka ba sa k rele yon mo, oubyen rele monèm nan langaj pa nou. Nou di tu, tu, nou mete li an grafèm T, nou fè A, nou fè B. La nou di tab. Pou yon Ayisyen natif natal, depi w di tab sèlman, li gentan gon ide. Men lè l poko nan fraz, ou di tab devan yon Ayisyen, li gentan wè se swa l ka met manje sou li, li ka met yon nap sou li, li ka met yon kat chèz bò kote l. Ou fè ankò ch, ch, sa se yon fonèm. M fè è, sa se yon fonèm. M fè z, sa se yon fonèm. Si chak separeman oubyen izoleman, yo pa itil anyen, paske yo di yon fonèm. Fò konbine yo. Fò konbine yo. Paske yon fonèm se yon inite minimal non sinyifikatif. Sa vle di li pa gen sans pou kont li. Gade pou m di chèz. Pou yon Ayisyen natif natal, li wè chèz la gentan pwodui yon sans pou li san l poko menm antre l nan yon fraz. Gon lòt apwòch ankò ke li, m bay egzanp pou fonetik la, pale de fonoloji. Sa se yon branch ki pi avanse sou fonetik la. Toulède se yon branch ki separe, men yo, dèfwa yo. Depi w nan fonetik ou nan son. Depi w nan fonetik ou nan son. Sa vle di w ap itilize son izoleman, separeman, pou kont yo. A, an, bou, kou, chou, mou, tou, anglè genyen l tou, th, entèdantal, pou di method, ou gen r, ou gen r, ou gen r, depandamman de lang lan, chak lang. Sa vle di yo itilize son an jeneral. Yo rele son sa yo fonèm ki kòm konsèp syantifik. Men pou n pale avèk yon moun d'une manière empirique pou yo tout konprann, nou di yo son. Nou di fonoloji li menm, se yon bèl branch ankò. Li etidye son nan lang lan, men se distribisyon son an, jan son yo ap enfliyanse youn sou lòt. Egzanp, ou gen yon mo, yon fraz tankou, vini mwen pale w. Yon Ayisyen ka pale, li di w vini mwen pale w, li wè l pran twòp tan. Ann gade rakousi fonolojik la. Vin bale w. Lè w pa menm wè ni an ankò. Vin bale w. Mwen genyen yon bagay pou mwen di w. Pou yon Ayisyen natif natal, sa twò long. Paske yo di kominikasyon fèt pou presi e konsi. E sa, lengwistikman, yo etidye. Enben, ou di, mwen genyen yon bagay pou m di w. M gon bagay m di w. Bagay, je a, e se yon dòsovele, nenpòt lè nou ka fè yon apwòch sou non sa yo, sa vle di se yon son ki gen do lang lan avèk vwa l pale a kole. Ou di bagay. Ha, piske a a, se vwayèl ki plase avan je a, epi aprè l gon a, enben toulède a sa yo vin, yo enfliyanse. Se sa fè n di fonoloji, se yon etid ki fèt sou distribisyon son, distribisyon fonèm yo, kote youn enfliyanse ak lòt. Li ka plase dèyè, li vin al jwenn lòt la pa devan, li ka devan, l al jwenn lòt la pa dèyè. Pa egzanp, si w pran, m pa konn si w fwote avèk moun Okap anpil, moun ki soti nan Nò, e moun ki soti Pòtoprens, e an jeneral, e yo, m pa konnen an tèm fonetik, pa vre? E gen de fwa ou jwenn, pa egzanp, ou di, moun Okap la di, si l di, si l bezwen m al avè l deyò a la, li di m ann al ake m deyò a. Moun Pòtoprens lan di ann al avè m, oke? E m pa konnen èske, tou de kreyòl sa yo, definitivman, donk, nenpòt Ayisyen ki tande m di ann al ake m la, li konprann kanmenm ke m di l sa sa vle di, ann nou akonpanye m. Men, ou tou, ou konn jwenn yon ti diskriminasyon kanmenm, kòmsi gen anpil moun ki panse kreyòl ki pale nan pwovens lan, m pa konnen, m pa konn si w konn fè fas a reyalite sa a. Men, an gwo, E nan ka peyi Dayiti, pa egzanp, n ap pale de sa yo vle di glosi a, kòmsi gen de lang ki kowabite. Gen kreyòl la, gen fransè a. Bon, zanmi m, kote pataswèl, prejije lang kreyòl la pran, e kote sa soti? Ok. Pandan m tande pale de diglosi a, se yon tèm nou pa t gentan, men depi w pral pale de prejije, nou pa ka pa pale de diglosi. Ou pa ka kouri kite diglosi. Diglosi se avan tou lè yon teritwa genyen de lang ladan ki kowabite, e kote nan zye yon gwoup moun, yo gen dwa konsidere youn pi wo, siperyorize li, yo favorize li, pandan ke lòt la li menm lan, l ap pase, l ap pran pataswèl. Yo enferyorize l, l ap pran anpil kou. Ebyen, se ka sa kreyòl te mèt di te sibi pandan li te sibi tout malvèsasyon sa yo, tout mechanste sa yo pandan plizyè tan. Men alafen, mèt di gen gran lit k ap fèt, menm si pèp la gon slogan la, li gon yon fristrasyon l vle fè pase la, li pa fouti di sa an franse. W ap wè l la nan lari a, men lè l p ap pale tout koze, yon bagay y ap mande. Yeah, se konsa. Donk, se pa yon bagay ki kòmanse nan lane 80 oubyen yon syèk. Se yon bagay ki gen prèske 2 a 3 syèk. Prejije a pa kòmanse depi kounye a. Menm lè kreyòl la potko gen estati pou l ta vin kreyòl la, se yon prejije ki kòmanse depi nan tan kolon yo. Gen yon peryòd depi yon esklav vin jwe wòl domestik, yo ba l aksè pou l bay manje, pou l sèvi anndan kay. Te gen 3 kategori esklav. Te gen esklav dè chan, a talan, domestik. A domestik. Donk, sa ki gen talan yo gen dwa devan etranje a la, epi yo gen aksè pou yo tande moun nan k ap pale plis. Kounye a la, piske franse sa moun sa ap pale a, e pa yon franse ki te estanda li ye, se yon gwoup moun petèt gen dwa dè prizonye, moun ki yo pa t dè aryennafè, yo te voye yo vin bat moun yo. E afè yo te renmen sa. Se yon bon djòb li te ye pou yo. Enben, lè ke moun nan vin rive nan espas la, li wè w ap pale, w ap pale ti franse sa l t ap itilize a, ou gen plis, e pa paske, li pa vle di se yon blan ou ye nan moman an non, men li akòde plis privilèj ansanm avèk ou. Kounye a, menm ou menm ki gen yon mantalite, bagay sa soti depi nan tan, mantalite menm Ayisyen gen an se yon bagay depi nan tan lakoloni. Li gentan ap enferyorize lòt esklav yo, sa vle di sa pa ka pale franse l ap pale a. E franse l ap pale a pa menm estanda, se yon efò k ap fèt. Li santi privilejye l. Kole mo, kole mo. Wi, wi, li ap kole mo. E kèlkeswa travay, menm si se yon esklav ta gen talan, l ta rive ekri yon paragraf pou l fè yon tèks powetik, si pa l la parèt nan franse ki te gen nan peryòd sa a, paske yon franse prèske 3 syèk edmi pase, pa l la ap gen plis valè pase yon moun ki t al ekri an kreyòl konplètman. Men, sa vle di ke, fò nou di moun yo tou, bon, menm nan mitan, jan nou wè pwoblematik sa a la jiskaprezan, yon nèg ki pale fransè byen, ki te gen chans swa ale lekòl an Frans oubyen te Kanada, oubyen se yon nèg tou ki, kòm m ta ka di, talan misye menm, se yon nèg ki gen, ki renmen lang, ki pale, ki metrize lang. E ou jwenn diskriminasyon sa, prejije sa te la depi lontan paske nèg ki te esklav dè chan li menm, yon nèg tankou Jean Jacques Dessalines, nèg sa yo se nan chan an yo mare, se la yo travay pandan 16 è de tan. Donk, gon seri de privilèj nèg sa yo pa te genyen. Donk, yo pa t twò kole, fwote avèk mèt yo. Lè w pran yon nèg tankou Toussaint Louverture ki te yon esklav a talan, esklav domèstik, ou pran nèg Christophe yo, tout nèg sa yo, se de nèg ki te, nèg ki te nan, pa egzanp, nan kole ak blan, nèg yo nan fè manje, nèg yo nan chèche bwa, nèg yo al chèche dlo. Donk, nèg yo anba bouch. E lefèt ke gen seri de nèg ki te nan chan oubyen nan mòn nan ki pa t anba bouch, donk nèg sa yo te tande de twa grenn mo. E ou vle di m istorisite prejije ki gen nan kreyòl la, li soti depi la? Evidamman, li soti depi nan tan lakoloni. Paske menm lè se de twa mo ansyen sa yo te jwenn anba bouch blan sa yo, se te yon kontantman, se te yon privilèj li ye pou yo. Li gentan ap enferyorize lòt ki menm parèy li a, menm koulè avèk li a, menm moman. Paske l santi se yon privilèj, li gentan gen twa kat mo l konnen. Li gen plis travay yo kapab ba l fè a lenteryè de la mezon blan sa yo. Men, kounye a, pa egzanp, an nou gade reyalite a pou jan l ye ann Ayiti. Donk, prejije sa k soti depi nan peryòd kolonyal la, e depi Sendomeng, jis jodi a la, n ap pale de diglosi a, e di ke kowabitasyon de lang sa yo. E, men, jiskaprezan toujou, nou konnen ke gen yon sòt akademi kreyòl ki monte, menm si l poko fin pran fòm li nèt. Men, kounye a la, nan ka sa, nan kad diglosi sa a, n ap gade nan kad de sa, majorite moun pi alèz nan kreyòl la. Donk, ki wòl gouvènman nan nivo sa a? Aktyèlman la, mèt di Akademi Kreyòl Ayisyen epi gouvènman an tou, malgre gen kèk ipokrizi, men gen de travay k ap fèt pou yo itilize kreyòl la nòmalman. Yo menm, m ap swiv resaman la, yon seri de biwo y ap pale de yo, depi w al ladan, yo di ke moun yo pale kreyòl a moun yo, ni alekri, fè efò pale avèk yo, ni nan ekri, keswa oral, fè efò pou yo kapab voye non sèlman lang la ak kilti kreyòl la anlè. Paske si nou kite se fransè moun ap pale, oubyen nan gouvènman moun yo ap pale fransè, fransè, fransè. Yo pa di moun pa aprann fransè, non, e pa sa yo vle di. Paske chak moun ki pale, plis lang ou pale, se plis peyi. Wi, plis li bon pou ou. Plis li bon pou ou. Men anpil fwa moun yo panse lè yo di yo non, non, e pa sa yo vle. E paske nou wè tout nasyon ki aprann nan lang pa li, lè nou pran Danwa, Fenlandè ki aprann nan lang pa yo, moun sa yo avanse. Paske lè w pran Fenlandè ki te sou kont Laswèd nan yon peryòd, y ap pale lang swedwa, y ap aprann ladan, yo wè se yon difikilte. Yon jou yo deside yo di bon, ann aprann nan lang pa nou. Yo pran de lengwis travay pou lang yo, epi kounye a la yo gen plis ke 100 tan depi y ap byen avanse. Ayiti, pa egzanp, la, nou aprann an fransè. Imajine w la, ou fè 14 an lekòl, y aprann ou prèske an fransè, lè w rive nan yon klas segondè, y ap fè kèk rabachè avèk ou, depandaman de pwòf ou gen kote w ye a, epi lè w rive lakay ou, w ap pale kreyòl, epi moun, ou bliye. Sa w aprann pandan 14 an la, ou pa menm ka sonje istwa. Sur le pont d'Avignon, on y danse, on y danse. Nou pa gen pont d'Avignon Ayiti. Sa vle di, la ou gentan aprann yon bagay ki lwen w. Oubyen di konsa, le petit train, le petit train, tren ankò, te gen yon peryòd ki te gen an Ayiti, ki te konn pote kann, soti, etsetera. Nou pa gen l ankò, timoun nan pa wè li. Televizyon sèlman k pral ba li. Mizik la gen nèj ladan, ou fè l chante l pandan plizyè ane, l ap grandi, grandi. Li pa wè ni nèj, li pa wè ni èg, li pa wè ni kondò, li pa wè youn ladan. Donk sa se travay an ven. Donk si w te aprann moun nan, te gen yon estrikti ki fèt pou mete kreyòl la sou papye, fè liv, fè liv epi ansenye. M gen yon zanmi la ki se yon lengwis tou ki gen yon lekòl Ayiti, li fèk ouvri l, se yon lit l ap fè. Li pale an kreyòl, li menm gen de mizik yo chwazi pou chante an kreyòl. Timoun yo gentan ap avanse trè eveyi. Men èske w konnen tou, pa egzanp, kreyòl la tou, li konn sèvi de mepri? Pa egzanp, gen de moun ki rantre nan ofis, kareman, e moun nan pa pale franse, li pa tande franse. Bon, franchman, sèvis pou yo sipoze ba l la, yo pa ba l yon sèvis konsa. Nan kad, pa egzanp, lengwistik, èske, lè, kisa lengwistik la di lè majorite yon popilasyon pale yon lang, nòmalman, kisa k dwe fèt? Lè majorite popilasyon pale yon lang, lengwis la kisa l ye? Li se yon moun k ap fè yon travay syantifik sou lang lan. Yon lengwis pa prèske la dèfwa pou l di entèl ou fè fot, ou fè fot. Menm tèm sa nou vin pè itilize yo. Yo plis ap pale de varyasyon. Se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Li la pou l dekri syantifikman, li di m rive nan tèl zòn, men sa m jwenn. M di, e ki nanm? Entèl se ki nanm? E moun pa m? Ou nan lavi da, chacun a son kina. Lè w ap tande tout tèm lan, li di, ok, li p ap di sa se yon fot oubyen moun sa se yon moun ki, ann di n depeyize li, non. Li di sa se yon varyasyon. Peyizan. Oubyen, ah, yon vye peyizan. Yon vye peyizan. Yo pa wè l konsa. Lengwis la fè travay syantifikman. E sa fè te gen yon lengwis ameriken ki rele William Labov. Misye vin avèk de konsèp ki rele varyasyonis. Menm nan New York alepòk, misye te ouvriye, li t ap travay, li te fè lòt domèn, chimi. Lè l vin ap travay, l ap tande langaj anplwaye yo alepòk, ki sot nan plizyè nasyon k ap pale, li t ap tande yon seri de son. Dèfwa l konn di yo di neither, neither, pou moun ki pale angle, li tande gen kèk varyasyon k fèt, li di menm nan lang angle a. Ou ka jwenn yon moun k ap di piscine for pool, ou tande pool, ou wè youn ki, li di gen varyasyon tout kote. Donk, men menm nan kreyòl la tou, e lè pa egzanp yon moun sot Jeremi, ou yon moun soti Okap, Jakmèl, donk ou wè se varyasyon yo ye, donk pa gen ankenn rezon pou yon moun diskrimine yon moun pa rapò a sa. Epi gen moun tou pa egzanp ki tèlman meprize lang kreyòl la, yo panse ke kòmsi depi w pale kreyòl sa vle di ou pa yon moun ki genyen savwa, ou pa yon nèg ki gen konesans, alòske ou kab pale franse, men w ap pale kreyòl, kounye a se sibstans lan, se kisa w ap di. M pa konn si w dakò. Se esans lan. Se kisa? Èske, jan w di a, sibstans lan, m itilize menm tèm nan ankò. On ti fransè ki fèt la ki an Frans, ki deside pa al lekòl. Kounye a, si yon Ayisyen kanpe bò kote l la, li gen dwa te al lekòl, paske l ap pale kreyòl la, gen dwa l di, a, li pa konn anyen fransè a konnen. La moun nan fè yon gran erè. Gran erè. Paske lang lan, kisa l ye? Depi w te gentan leve nan yon espas, depi nan laj dezan, twazan, ou gentan gen yon grap son k ap antre nan tèt ou. K ap antre nan tèt ou, paske ou nan yon moul lengwistik, ou nan yon sosyete kote ke y ap pale, son kòmanse ap antre. Ou kòmanse ap repete son. Ou ka vin a k ap vini, ou vin b, ou vin ti bilabyal, ou k ap vini pou di ba, ba, bato. Timoun nan, sa yo di premye vwayèl. Tout timoun nan mond lan ki vin, ki antre se a li. E se ka pou tout lang. Li mèt te danwa, li mèt lang afrikèn, li mèt lang kreyòl, etsetera. Men si moun nan pale franse, li, on lokitè li ye, yo di on lokitè natif, li pa konn lang lan vre. M te konn ap pale kreyòl lontan la, m pa ekri li, m pa menm ka konnen konbyen son k gen ladan, m pa konnen l. Yon lokitè natif pou tout lengwis yo, pou tout syantifik yo, yo di li pa konn lang lan. Men, e se vre, paske m gen de moun ke m ap ekri avèk yo gen de fwa, ki di m pa ekri yo an kreyòl, paske se ayisyen natif natal. Se di ke yo pa. Èske lang lan kounye a, èske kreyòl la rive nan yon nivo, èske l se yon lang nan sans ke, èske li gon gramè, pa vre? Èske an tèm gramatikal, èske l gen règ, èske l gen prensip? E m wè ke, pa egzanp, nan dènye moman sa yo, i gon pakèt varyasyon, yon pakèt chanjman ki fèt nan òtograf kreyòl la. Eksplike nou sa. Anfèt, gen yon òtograf, se te nan peryòd refòm Bèna, 78, 79. Yo te vin avèk li pou yo itilize li nan lekòl. Yo te fè prèske katran ap analize pou wè si yo ka chwazi li. Aprè sa, vin gen lengwis tankou pwofesè Yves Dejean ki te fè yon travay syantifik. Ki fèk mouri la dènyèman. Ki fèk mouri dènyèman, ki te fè yon gwo travay. Li te elabore l, gen 32 grafèm. Sa vle di 32 grafèm nan, sa fè n pa di lèt nan kreyòl, e paske yon lèt sèlman se yon reprezantasyon fizik, yon aspè fizik ki inik. Tandiske yon grafèm kapab gen yon lèt oubyen yon konbinezon lèt. Enben, se ka kreyòl la. Piske lè n di a, lè nou di an, an, nou wè ladan gen a ak n, men li vin reprezante yon sèl, paske l se yon grafèm. Lè nou di ch, se c avèk h, li vin reprezante yon grafèm. Lè nou fè en, e n, li vin reprezante yon grafèm. Donk, pou ka kreyòl la, nou kapab di genyen. Gen òtograf nòmal. Òtograf nòmal. Gen règ, gen prensip. Gen prensip. Gen vèb, gen adjektif, gen konpleman dobjè dirèk, gen tout bagay sa yo. Gen tout bagay sa. E men estrikti kreyòl la, ki sa yo di li? Se SVO. SVO vle di sijè, vèb, objè. Gen lang ki SOV. Lè w pran japonè, li se sijè, objè, vèb. Pa egzanp, mwen gen yon machin, li di w mwen yon machin genyen. Watashi wa kuruma wo motte imasu. E konsa w ap wè estrikti la vin ye. Kreyòl la li menm li gen yon SVO. A, m pral pran yon ti dlo la. M pral achte yon bagay la. M wè Pyè wi, m wè ak Jak. Tout sa, e la w ap jwenn ni dirèk ou, ni endirèk ou nan objè a. Donk, se yon lang ki nòmal. Donk, m wè, pa egzanp, kreyòl la, li pa gen, kreyòl la pa gen, pa egzanp, li pa gen aksan egi. Non. M pa konn si se vre. E kreyòl la pa gen aksan grav tou. Li gen aksan fò, si m pa twonpe m. Epi tou, gen yon lòt aspè m ta pral evoke. Donk, ann nou ale. Pa egzanp, si w di anfen. Anfen. Wi. Kòman w ekri anfen? An kreyòl? Wi. Si w ap ekri anfen an kreyòl, w ap mete an, f, en. Si m t ap eple l pou nou anpirikman, m t ap fè A N F E N. Men m fè an, f, en. Anfen. Ok. E si m ekri, kan pa egzanp, gen yon seri de moun ki pran kreyòl la tankou yon savann, yo ekri sa yo vle. Pa egzanp, moun ap di anfen, epi l ekri A N F I N. Èske sa fè anfen? Sa fè anfin. Ah, ok. Si moun nan di, pa egzanp, vini m pale w. Ok. Ok, ki kesyon an ladan? Wi, vini m pale w. Pa egzanp, si yon moun di, vini m pale w. Wi. Vini m pale w. Wi, wi, ki sa w vle wè ladan? Ok, pa egzanp, si moun nan di m byen, byen sa kòman l ekri? L ap ekri B Y N. Sa vle B Y N. Oh, B Y E N. Byen. Wi, E N, en. Oh, ok. Men gen moun ki just ekri byen an B Y I N. Non. E, erè. Si l fè sa, l fè byin, byin. Lè sa, li pa gen anyen l vle di ann Ayiti. Li pa gen anyen l vle di pou yon kreyolofòn ki fèt Ayiti. Donk, sa vle di ke moun pa gen dwa just leve, ou di nenpòt mo w vle, ou ekri kreyòl la. Paske tandans sa, pa menm tandans, se yon pratik menm li ye. Se yon pratik. M pa konn si w wè sa. Tout moun ekri, depi yo ekri kreyòl la, kòmsi pou yo menm, depi son an soti, yo pa kè de òtograf la. Yo pa kè. Sa se eksprè l ye. Pwofesè Yves Dejean te di sa, li di anpil fwa moun yo di, a m pa ka aprann kreyòl, nèg la gen doktora oubyen l gen mastè, a m pa ka aprann kreyòl la, li difisil, m pale l vre. Li di, ou pa fè yon efò. Gon efò pou fè. Mwen menm se yon jou m te deside, pandan m antre nan fakilte lengwistik, epi yo kòmanse ap ban m senbòl yo, m ap konprann yo. Lè m gade, m te gentan ap fè efò pou m ekri kreyòl mwen byen. Enben, pandan m vin antre anndan lengwistik la, m vin gen plis kapasite syantifik pou m konprann li. Se pa yon maji, se tout yon syans. Se konsa. E sètensi ke nou wè an kreyòl, m di ankò yon fwa gen 32 grafèm. Lè n pran fransè pa egzanp, li genyen 26 lèt, tandiske li gen 36 grafèm. Sa pa vle di paske lang lan gen 26 lèt, li gen 26 grafèm non. Paske fransè gen konplikasyon. Ou gen dwa di o la, o a kapab E A U, li kapab E A U X, w ap pale de dlo yo bwè. Ou kapab ap ekri bokou, ou wè se E A U a, senpleman ou kapab di ozami, A U X. Ou ka di o tribinal, ou wè A U ki ba yon o. Ou kapab di le tronc d'un arbre, on, ou wè O N C. W ap di d'une manière prompte, ou di pron, ou wè O M P T. Pou fransè gon konplikasyon. Se sa fè yo pa di yon son egal yon siy. Nou menm nou genyen on, epi yo reprezante li pa yon senbòl, menm lè nou pa wè imaj la, se yon senbòl fonetik nou ta pral fè nou. Men se O N nan ki on. Depi se kote ou wè O N nan, l ap fè on. Depi li pa plase nan mitan de vwayèl. Pa egzanp, e si w ap ekri, w ap pale avèk yon moun, epi moun nan, w ap tèks, w ap tèks. Ou rive yon kote, epi moun nan, ou di, epi moun nan di w yon bagay, ou di, a, anfen. Anfen. Ou ekri. E kouman w ekri anfen? Anfen, ankò yon fwa, nou di se an, f, en. An, f, en. A N F E N. Anfen. Donk, èske gen, pa gen aksan grav nan kreyòl? An kreyòl, bon, avan m ap itilize yon tèm ki rele sin dyakritik, lè m ap pale sou aksan yo, m itilize sin dyakritik. Dyakritik vle di diakrinein ki soti nan grèk, vle di distenge. Se yon seri de sin ou mete sou tèt swa vwayèl oubyen ka plase anba yon konsòn nan anpil lang nan mond lan, jis pou ede w pa rapò avèk yon mo ki gentan la deja, pou pa fè konfizyon. Egzanp, si m ap di an kreyòl, w ap pale avèk yon moun k ap manje, ou di, bon m yon bo. Kounye a, ou pa met aksan, ou pa met yon sin dyakritik, ou di, ban m yon bo. Moun nan gen dwa di, m pa konprann. Li gen dwa se yon gason, l fache. Li gen dwa se yon fi tou, ban m yon bo. Li di, bon, m pa mari oubyen m pa anyen pou ou. Men si w di, ban m yon bo, kounye a, sin dyakritik la pou ede w distenge. Dyakritik, diakrinein, vle di distenge nan grèk. Dyakritik. Donk, sin dyakritik la, se sa li. Gen sedi an franse, pou pa di fakon, oubyen pou pa di garkon, yo mete yon sedi, yo di pou li vin retire l nan sans. Retire l, pa mete konfizyon. Tout sa yo rele sin dyakritik. Men tande non, kreyòl la tou se yon lang ki rich anpil. Ekstrèmeman. Kreyòl anpil. Pa egzanp, yon nèg gen dwa wè yon fi, ou di, kèt, fi sa a gon, dèyè tèt fi sa a bèl. Oke? Menm mo sa ou ka di fi sa gon bèl tèt dèyè. Fi sa gon bèl dèyè. Bon, yon lòt bagay ankò. Pandan egzanp sa, se youn nan lang kote gon fenomèn ki rele aglitinasyon avèk rediplikasyon. Se yon tèm toujou pale de. Yon lang n ap gade w la, wè li anplifye sa l ap di a. Li se yon gwo bout, gwo bout fanm. Tande, gwo bout fanm. W ap wè se de bagay k ap. Manje manje w, rete rete w. Sa se yon fenomèn ki rele rediplikasyon. Se youn nan lang ki bay aksè, majorite kreyòl nan mond lan bay aksè pou double mo yo. E pa yon fot li ye. Monchè, pale pale w. Ou mèt fè sa w vle. Vini vini w. Vini vini w, dòmi dòmi w. Kay se pou ou, fè sa w vle. Pandan ale, sa l fè l fè. E jan l ye, sa vle di konsa, ou ka repete mo a de fwa. Li pa yon fot, li fè pati de, e sa fè kreyòl la, li pa franse, sa fè kreyòl la, li pa angle, sa fè kreyòl la, li menm, li pa chinwa. Kreyòl se kreyòl. Sa fè kreyòl la, li menm, li gentan gen yon mekanis ki fè nou wè l se kreyòl. Depi soti nan lang endo-ewopeyen plis ewopeyen kole ansanm. Men m gade pa egzanp nan zòn Lwizyàn yo, genyen, gen restoran ki make restoran kreyòl, men se pa ayisyen. E kouman kreyòl la fè pran pye la a? Lwizyàn egalman li te gen koloni ladan. Sa vle di te gen chan nòmalman moun ap travay. E menm esklav, menm lè yo t ap mete deyò, majorite fransè yo, sa k te mouri, mouri, sa k te pran lafwit, pran bato lage, ebyen gen anpil ki te ale nan Lwizyàn tou. Gen ki tou vin viv la. E pa tout ki pral tounen an Frans. Yon nèg ap pran bato l ap sove, yon tè l bezwen. Ebyen li jwenn Lwizyàn, li tou lage kò l. Gen moun ki te jwenn swa Kiba, li lage kò l la. Donk menm moun sa yo te gentan gen yon devlòpman, yon konvèsasyon k ap fèt. Epi nan menm espas sa yo, se prèske fransè ki t ap dirije yo tou, la Lwizyàn, la Lwizyàn. Tèm nan te tou an fransè, la, wi, wi, se konsa. Se yon espas ke Lafrans te, ki te pou Lafrans, li vann Etazini li. Evidaman. Men piske esklav yo, menm lè yo te soti nan plizyè tribi, w a wè kòman yon fenomèn bèl. Lè w gade kreyòl, esklav yo soti nan plizyè tribi, ki bò yo te pran yo? Ann Afrik. Nan kot Gana, Benen, yo pote yo, mete nan bato. Menm gwoup sa ki an Lwizyàn yo tou, kot Gana, yo mete yo, men paske yo gentan divèsifye sou plan jewolengwistik, kounye a gade yon bagay ki fèt. Yo gen dwa pale avèk ou la, ou di, a, kreyòl li a baz fransè wi, men gen kèk bagay ki distenktif. Tande non, gon moun ki ekri m la, li di m kreyòl la pa gen u. Èske se vre? Ok, anfèt, kreyòl, u patisipe sèlman nan yon konbinezon avèk i. Epi l patisipe ansanm avèk o pou fè ou. Epi l patisipe nan yon ou nazal ki fè oun. Moun nan fè yon bèl apwòch. Sa vle di se sèl lè l konbine. Egzanp, pou m di tradui, m ap ekri T R A D ui. Yo rele sa ui. An fonetik, gen yon senbòl ki tèt anba tankou yon H ki ranvèse. Yo rele l ue. Lè w ap etidye, pou w ka pale de li, il a 8 ans an fransè. Men ti la gen 8 an, ou pa ka li l gen 8 an avèk W. Ou pa ka di timoun nan gen 8 an. Ban m yon ti zouwit. Zwit. Donk, tradui, pwodui, sedui, tout sa yo ap pran, pa egzanp, S E D ui. Pwodui. P, W I. P W O D, P W O D ui. Ui. Se konsa pou di l an kreyòl. Ou pa ka di W I a. Ou pa ka di W I a anpil kote, paske chak kote. Si m ap di wi an kreyòl, m pa ka ekri ui. Egzanp, ou vle manje? Wi. M ap ekri W I. Men si m ap di, pa egzanp, pwodui, tout moun tande m te di pwodui, m pa ka di pwodwi. Se yon lòt bagay m di la. Kounye a m ka rele sa yon varyasyon. M gen dwa pa di l fot kòm yon nèg ki fè lengwistik. M ka di sa se yon varyasyon, kèk zòn di pwodwi. Sa se yon bon pwodwi, yon bon pwodwi. M gen dwa pa di, m pa pral korije moun nan, li fè yon varyasyon nan lang pa l. Men si moun nan di pwodui, fò l kapab reprezante li fizikman e grafikman. Pa egzanp, li di konsa, sedui, fè S E D ui. Li ta di, yon moun ka di kondi. Li pa gen pwoblèm, se yon varyasyon si li kondwi an kreyòl. Fò l ekri K oubyen K on D ui. Waw. Wouyy! 305 945 15 80, n ap gen pou nou envite lengwis la ankò nan tan k ap vini yo. E fòk nou poze misye kesyon sou kreyòl la, gen anpil bagay misye di la, donk nou konnen e konsa cho sa ye. E se pa mwen sèl, ni se pa ou sèl, donk se tout moun ki bay kontribisyon pa yo, men n ap di antretan, Kwizin Kreyòl deja achte 10 tikè pou sipòte Patrick Fabre nan anivèsè le 3 novanm lan. E nan jou k ap vini yo la, misye ebyen deside bay tikè, donk 10 tikè yo la, ap gen 5 moun ki jwenn nan tikè nan semèn ki ap vini la, Kwizin Kreyòl. Bèl jès! Mèsi anpil Alex. Alo, bonswa. Alo, bonjou, kòman nou ye? Trè byen. Nou salye w. M remèsye nou ok pou bèl emisyon an. Mèsi. Paske se yon bagay ok nou bezwen, paske yon bagay konsa l ap bon pou nou, konprann mwen, ok, pou nou ka fè yon bagay konsa paske kreyòl la nou bezwen l. Paske m vin wè nè anpil nèg yo, nèg yo se pa kreyòl la pa ka pale non, yo pa vle pale kreyòl la, yo pa renmen. Non, se yon mepri, se yon mepri li ye menm pou moun ki pale li yo a. Wi, se sa menm, se sa menm. Dakò. Alò, se pa pou di yo pa ka pale non, men yo fè eksprè paske yo pa vle wè kreyòl la. E ankò, moun an Lwizyàn yo, pifò nwa ou jwenn la se desandan ayisyen, pifò blan ou jwenn la se desandan fransè yo ye. Dakò, mèsi anpil. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. Zanmi m, zanmi m. Bon, Sévère, fò w envite li ankò paske misye ap reple kreyòl yo la, m ap kondi men se tankou m pa t al lekòl, sa vle di pandan misye ap bay la la, m ap tande kòman misye ap reple kreyòl yo, men m ap kondi men se tankou sa mande m al lekòl, se tankou m pa konn sa misye ap di a. Se tankou m pa, sa vle di fò w envite misye ankò, sa vle di mwen m gen dè kesyon, sa vle di ou sot di yon bagay talè a lè w ap ekri kreyòl, men byen ke m soti Ayiti depi piti, m soti nan nevan epi men m te gentan nan senkyèm. So lè m vini, m te kòmanse ap ekri kreyòl byen, men lè m vin nan anglè a, pandan w ap di a, m kòmanse ap fè pratik nan anglè, nan anglè, nan anglè. Kounye a, lè m ap ekri nan kreyòl avè yon moun, lè li kòmanse ekri m, so m di kanpe la pou nou ekri nan anglè, paske m pa pratike l, men yon bagay ki bon m pa pratike l, men kounye a la m vin pèdi, m pa ka prèske ekri kreyòl. Lè w ap ekri, kounye a la plis kòmsi mwen t ap ekri kreyòl la, men m toujou fini avè yon mo anglè. Dakò, e n ap eseye wè kouman nou ka fè aranjman avè l, e aranjman, paske omwen yon fwa pa mwa, si n a fè yon klas kreyòl nan emisyon an, men fò nou fè aranjman. Epi, gen anpil moun tou ki asasinen lang kreyòl la, mesye. Asasinen, yo sasinen lang lan. Sasinen. Y ap ekri, yo mete anglè, yo mete fransè. Alo, zanmi m. Wi, Sévère, mèsi pou envite a. Jodi a, ou fè yon lòt bon kou ankò. Tande non, èske ou pa ta ka ouvè yon ti parantèz avèk misye e chak jou ou ba l yon 5 minit pou l vini avèk yon seri de mo pou nou? And also, yon lòt bagay ankò, e poukisa ke nan lang kreyòl la, depi se yon bagay, yon mo ki relate avèk sèks, moun yo pè repete l, yo di se betiz, tandike nou alèz pou nou di l an fransè? Bon, e tout sa e prejije, sa rantre nan kad prejije a, oubyen nan kad petèt lit de klas ki gen ann Ayiti yo, e moun tilititi yo ki kontwole sosyete a, pa vre? Bon, ok, mwen menm sa m kapab di sou sa, majorite mo yo pou mwen menm, Tout mo se mo. Kòm yon lengwis, nou di yon monèm, odepa, li pa gen sans. Se lè l plase nan yon chèn pale. Se vre si yon moun di manman, san l pa ekri anyen, tout moun ka toujou di, ok, manman se yon moun ki gen pitit, etsetera. Si m di manman bèf, manman penba, la ou ka di, a, akoz de mo sa k vin pase dèyè l la, genlè pa yon manman pitit. Manzè se yon manman baz li ye. La ou vin wè manman baz la e pa pitit, li genlè pa t gen pitit, men l manman baz, sa vle di li gon kote li ye. Donk, m ka montre w yon mo pa gen sans li. Si m rive o Japon, pa egzanp la, m ap di, mwen isi. M fè watashi wa koko desu. Men si m ap pale ayisi, kreyòl kounye a la, si yon moun tande koko, tout moun ap met men nan tèt li. Si w ap di sa an alman, sa w ap bay? M ap di, Ich bin hier. Sa vle di mwen isi. Sa vle se de bagay diferan, men. E si w di m pa gen zanmi an alman? Ich habe keinen Freunden. M pa gen zanmi. Ich habe keinen Freunden. E si w ap di sa an pòtigè? M di, Eu não tenho amigo. Alo, bonswa. Monchè, sèvitè, monchè, mèsi anpil wi pou mesye sa w pote pou nou an. Monchè, l eklèsi nou anpil e m swete l ap retounen ankò. Youn nan bagay ki gen ant fransè a kreyòl la ki fè nèg yo sèvi a fransè a pou minimize kreyòl la. Paske nèg yo lan fwod tou wi, paske lè w ap gade tout nèg ki pale fransè yo, se pou yo bay manti plis. E yo sèvi avèk lang fransè a, kòmsi lang fransè a vin tounen yon trik lan jan nèg yo itilize l nan sosyete nou an pou bafre moun. Dakò, mèsi. M ap di envite nou an mèsi ankò, monchè, n ap tann ou ankò. Dakò. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi, bonswa, Sévère. Se jis pou m fè yon swivi avèk oditè k fèt la, paske misye pran devan m nan sa m ta pral di a. Si w gade konpreyansyon pèp ayisyen koulye a la nan politik ayisyèn nan, se gras a deba kreyòl yo anndan chanm oubyen menm yon seri de gwo emisyon kounye a la. Se kèlke ra radyo ki gen emisyon fransèz, tout moun fè emisyon an kreyòl. Sa vin eveye pèp la plis paske y ap pale yon lang ke yo ka konprann. E sa fè pati de batay ke pèp la mennen tou, wi, pou vin fè kreyòl la vin gen yon plas reyèl nan sosyete a, wi. Egzakteman, e kounye a la, lè n gen chans rantre kreyòl la a 100% nan edikasyon, w ap wè kote gen entèlizyon, w ap wè kote gen moun ki pral envante bagay. Ou pral wè kote moun ap envante bagay, paske timoun nan li menm, sa l ap aprann nan, l ap aprann li yon fwa. Pandansetan, lè w ap aprann nan yon lòt lang, se de fwa w ap aprann yon bagay. W ap eseye tradui epi pou w konprann. Wi, mèsi anpil. Nèg sa kòrèk, wi? Wi, li kòrèk paske m sot bay egzanp sou la Finlande ki an Ewòp. Yo gon epòk se avèk lang suedwaz la yo te konn ap aprann. Yo vin chanje, yo di non, fò yo pran finlandè a paske li menm ki pou yo, ki lang premye yo. Ebyen, yo evolye, yo avanse, yo gen gran inivèsite lakay yo. Si Ayiti fè sa, n t ap avanse. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi. Kòman w rele, frè m, silvouplè? Mwen menm se Orlando Jean Philippe. Jean Philippe, tande non, silvouplè. Lè w fin apre emisyon an, rann nou yon sèvis. Paske n ap bezwen plis detay de, n ap bezwen plis detay de kreyòl la. Paske m ta renmen w al gade nan yon ti liv Ayiti ki rele Germes d'Haïti nan chapit 11, kote yo mete le créole est la langue ordinaire de la plupart des Haïtiens, le français est la langue officielle. Talè, wi, talè, talè. Ti liv sa rele Germes d'Haïti. E sensèman, n ap bezwen plis ti detay nan men w. Sa, paske nou pa gate lè. Paske la, kote w ye la, yo vin ap sipèsta, yo vin ap pastè, nou pran tout kalite moun la, epi nou gen yon pakèt oditè konsa ki fòme lè n ap poze kesyon. Tande non. E Miami Dade gon seri de kreyòl l ap ban nou. Nan driver license yo gon seri de kreyòl y ap ban nou. Tankou pa egzanp, mwen, gon Bib Ayiti, ansyen Bib, sèvitè w la? Wi, m la, wi, m ap tande. Ansyen Bib katolik Ayiti, ki, Bib sa, Bib 1975, Bib sa gon mwen ki ekri M-O-U-I-N. M-O-U-I-N. Wi. La, epi gon mwen kounye a aktyèlman la, mwen sa ekri M-W-E-N. Epi koulye a la, lè m rive nan Miami Dade lan, gon seri de tès kreyòl y ap ba ou, lè m rive nan driver license yo, nan imigrasyon yo, gon seri de tès kreyòl y ap ba ou, e m ta swete moun k ap bay kreyòl sa, pa bay Miami Dade kreyòl sa yo, pou yo plis vin nan emisyon sa la, kontakte w, pou yo konn di kreyòl lan, paske gon seri de moun k ap bay leta bò isit kreyòl lan, yo pa konn on ide de kreyòl lan. Mèsi, se sa k fè m di yo sasinen. Sasinen. Sa yon zak sasinay li ye, yon zak sasinay lengwistik, men fò m mete lengwistik ladan. Alo, bonswa. Bonswa, Sévère. Wi. E nou salye envite a. E nou salye w tou. Sévère, e m kwè ke m ap aprann anpil bagay. E m ap fè, m ap mande Sévère, e fòk, pou vin ak show sa, gen anpil moun ki di fò envite a vini. M kwè ke sa a koute anpil tou. Envite a li menm ki aprann, k ap aprann nou bagay sa yo, li koute. M ta swete ke tout biznisman k ap tande, oubyen moun ki gen bon kè, pou yo ta fè yon jès avèk emisyon sa a. Paske si w ap envite, m konnen lè yo koute, paske si w aprèmidi a la, tan sa w bay envite a, m kwè ke, alò, yo di tan oubyen lajan se san, kòman yo di pawòl la. M kwè ke se yon bagay ki koute anpil, anpil, anpil. Non sèlman sa tou, fò misye rete la inèdtan ap tann mwen avèk pasyans, donk, se pa mens afè. Alo, bonswa. Alo, bonswa, Sévère, sèvitè, kòman nou ye? Nou salye w. Ya, n ap di, n ap salye envite an tou. Monchè, mwen ankouraje w e mwen reyèlman santi m nan ben mwen aprèmidi an la. Paske mwen menm avèk plizyè lòt responsab lekòl, se yonn nan mouvman ke n te mennen alepòk avèk ansyen premye minis Jacques Edouard Alexis, lè l te rektè Kiskeya, Inivèsite Kiskeya. E nou te fè yon kolòk ki te dire 3 jou nan inivèsite an avèk plizyè, plizyè direktè lekòl pou te wè kòman nou te kab mete lang kreyòl lan kòm nan kourikouloum edikasyon nasyonal pou elèv yo. E nou wè l ap fè son ti bonòm de chemen. Sévère, ou pa wè kiyès sa, men nou te rankontre deja, m te fè foto avèk ou. Dakò. E m ap genyen pou m rankontre avè w yon lòt fwa ankò. Dakò. E mwen ankouraje, mwen ankouraje envite an paske se vrèman byen. Dakò, mwen remèsye w. N ap pran yon dènye moun. Alo, bonswa. Alo, bonswa, sèvitè. Woy. Monchè, m kapab se dènye moun nan, men monchè, m byen kontan w pran mwen. E monchè, kòm mwen di w la, m rantre isi lè m te gen 9 mwa. M pa pale kreyòl byen, m pa gen aksan kreyòl, eksetera, eksetera. Men m toujou anvi ekri kreyòl. Sè dènye tan, menm moun ki te ki fèt isi, kòmsi ki pa ekri anglè byen depi ayisyen yo ye, wè y ap kwoche nan WhatsApp, y ap kwoche yon kote pou yo ekri kreyòl. Monchè, m byen kontan misye vini la, kowòdone avèk misye, an nou fè yon ti lekòl, you know, Nou pral eseye planifye, n ap fè yon planifikasyon pou nou wè omwen yon mwa, yon fwa pa mwa, si n a gen yon klas kreyòl nan emisyon sa ki pou pèmèt, wi. Sèvitè, n ap twò piti nan radyo a, sèvitè, fò nou al chita lòt kote. Bon, wi. Bon, men, mèsi anpil. Ban m gade si m ka pran yon dènye moun. Alo, bonswa. Zanmi m. Oh, m byen kontan ou pran m, paske se t ap yon malè si w pa t pran m. Waw. Mwen di nou bonswa, e m santi mwen menm mwen koupab lefètke m pa ni ekri kreyòl lan, e m pale l se yon lang ke m renmen. Men m ta renmen mande lengwis lan, èske gen tirèt nan kreyòl lè w ap pale kreyòl? Lè moun nan pou l, kote pou l di i, li di u, kote pou l di u, li di i. Tankou nan fransè a, yo di, ah, entèl fè sirèt. Èske gen sa? Ebyen, Mèsi anpil. Ebyen, sou ke, koze sirèt la, lè yon Ayisyen ap di, ah, entèl ap fè tilititi. E la nou wè u itilize ankò, ah, ou pa kè moun zuzu yo ye. Ayisyen nòmalman, kit li pa t gen u a nan son an, nan lang li an, w ap wè l di, ah, e moun zuzu, moun, e moun anlè yo, oubyen tilititi. Nou itilize u a kanmenm, men nan de ekspresyon sa yo prèske. Men pa gen afè sirèt la menm. Bon, sirèt la e sèl si w ta pral eseye pale fransè w mal pwononse li. Paske pou kreyòl la, nou pa gen son santral, tankou u, e. Si w wè nou di yo, mèt konnen se yon imitasyon sèvil nou fè sou fransè ki fè n vin jwenn yo. Zanmi m, zanmi m, fò w di bagay la an kèlke segonn. Wi, e sa m t ap di, yon ti koreksyon m vle pote pou moun ki t ap di kote yo wè move kreyòl ekri kèlkepa nan lekòl yo, e pli presizeman nan Miami-Dade. Se pa pwoblèm de moun ki fè l non. Se nan Google moun y ale, y al tradui lang anglè a an kreyòl, epi Google menm bay l avèk tout erè a. E sa rive toutan. Dakò, mèsi anpil. Men, n ap fèmen anvan nou di mèsi a Orlando ki te aksepte vrèman fè sakrifis pou vin la. Men nou di, nenpòt moun ki vle kontakte Orlando, Jean Philippe, nou kap rele misye nan 786 458 19 98. Èske nou tande? 786 458 19 98. Nou kap rele l pou plizyè rezon, nou kap rele l pou konsèy, nou kap rele l tou pou bay bourad wi paske e son sèvo kap gaspiye. Bon, e ou kwè n ka di w mèsi paske. Bon, e mwen pou remèsye nou paske son privilèj pou m te ka pataje avèk nou yon mòso konesans. E menm lè nou konnen gen yon pakèt lòt detay nou te ka pran toujou, nou espere n ava jwenn de privilèj epi moun yo ava benefisye sou anpil lòt konsèp pou yo konnen epi Epi kreyòl fasil, m mèt di n sa, li syantifikman fasil, nou tout ka aprann li, il suffit ke ou pa fè eksprè. Ou dakò, depi w fè eksprè ou p ap aprann li. Dakò. Mèsi anpil, se te, ebyen, Orlando, nou t ap pale avèk li depi studio 1580 AM, 99.5 FM pou, ebyen, katriyèm sòti emisyon sa jodi a. E ankò, rele misye nan 786 458 19 98. Oke, mèsi anpil tout moun. Pase yon bon aprèmidi, n ap wè demen.